Mezanmi, m poko janm sezi konsa. Pou on prezidan an danje, pou l pa gentan jwenn on moun ki menm eseye vin ede li pandan ke li an danje a. Tout mouvman ki ap fèt, tout se aprè l fin mouri. Epi nou menm n ap poze tèt nou kesyon, èske l pa t gen telefòn? Èske l pa t gentan rele pèsòn? Si l te gentan rele yon moun, kiyès ke l te rele? Men kounye a la a, m fèk jwenn yon enfòmasyon nan Miami Herald avèk yon chèn televizyon espanyòl ki fè konnen ke efektivman prezidan Jovenel te gentan rele pou vin ede l. Men sa k pase, sanble ke moun ki ta sipoze vin ede l yo, quelle drôle de coïncidence, se lè sa ke telefòn tout moun te gentan gen pwoblèm. Ak moun ke l t ap pale nan telefòn nan, yo di ke se komisè di polis. Moun sa a, li t ap pale avèk li an, li di ok, m pral rele bakòp la, l rele bakòp. Li, premyèman, men sa ke prezidan an di. Li di, lavi mwen an danje, as you can, jan w kapab wè a, men mo an ekri la, li di, my life is in danger, come save my life. Vi m an danje, vini vit, vin ede m, vin sove m. Pandan ke l nan telefòn nan avèk moun nan, moun nan ap, tout moun nan di konsa ke li rele SWAT team, li rele plizyè kò de polis, e chak moun ke l rele, telefòn yo gen pwoblèm nan moman sa a. Se nan moman sa a telefòn tout moun te gentan gen pwoblèm. M pa ka konprann sa. M pa ka konprann bagay sa. Kounye a la, prezidan di konsa, li an danje. Lè ke li kòmanse rele, yo potko prè lakay li. Yo potko lakay li. Yo te prè kay la. Men li pa t konnen ke se anndan lakay la ke yo t ap vini. Kounye a li kòmanse mande, rele pou èd. Li rele pou yo vin ede l. Li te nan anviwon 1 è 30. Li rele vin ede l. Pèsòn pa vini. Kounye a la, pandan ke l ap rele an, moun yo te gentan ap antre lakay li, yo te gentan anndan lakay li, sanble ke te gen yon pakèt tire, tout pakèt tire sa yo, se te yon sòt de konfizyon ke yo t ap eseye pou yo confuse si gen backup k ap vini, pou yo te kapab stope yo, paske pandan ke menm lè ke polis yo ta vini, pa egzanp, ta gentan vini alè, menm si yo t ap afwonte avèk yo, sa k anndan yo, se yo menm ki vrèman pi danje an, paske se yo menm ki gentan rive kote yo pa ta sipoze rive, ki se anndan kay prezidan. So, lè ke l ap rele, l ap rele, e sanble ke lè yo rive, yo gentan tire, paske yo di konsa ke madanm nan fè konnen ke yo pa t fè l soufri jan ke moun yo te di ke yo te fè yon pakèt bagay, yo te masakre l e tou sa, li di konsa, yo te fè l, yo te tiye l vrèman vit, yo vini, yo blende tout chanm nan avèk bal, li pran bal nan zye l, pran nan tout kote nan kò li, li pran nan pye, nan ponyèt, tout bagay sa yo. Epi, konsa tou, sanble ke yo tire sou madanm nan, men madanm nan genlè pran bal nan ponyèt, epi li pran kèk bal kèk lòt kote ankò ki pa nan zo. Kote ki nan zo a sanble se nan ponyèt la. Men, lòt kote yo genlè pa twò grav. Se sa k fè gen anpil moun, m tande anpil moun ap fè anpil kòmantè de non, kisa li vini vit konsa. Pa bliye ke antèman mari li se le 23. Si li pa t grav, li pa t twò twò grav, fòk li ta fè efò pou l vini. Nou tout nou ta renmen ke antèman an, pou yo ta pwojte antèman an pou yon lòt jou, paske nou ta renmen wè jistis fèt. Nou pa ta renmen lè ke antèman an kouri fèt vit konsa, epi pou moun yo ta ralanti sou yon seri de ankèt, yon seri de bagay, paske nou menm kè nou cho, nou bezwen wè koupab yo anba kòd. Se sa k fè ke nou ta prefere ke antèman an fèt yon ti jan pi devan, men si yo pa kapab fè l, si yo pa deside fè l konsa, nou menm nou pa gen anyen ke nou kapab di. Epi, madanm nan li menm tou, pa bliye ke li te kouche sou kabann lopital, tout bagay k ap òganize yo, petèt li menm li pa t vrèman gen chwa pou l te di konsa ke si l gen yon chwa ki valab pou di pwojte antèman an pou pi devan, li ta fè l, men si l pa wè yon rezon pou l ta di yo pwojte, li just kite yo òganize, paske li bon ke li menm kote l kouche lopital lan, yo ap òganize yon seri de bagay. Li just, li fè sa l kapab fè. Ok? Men sa di anpil pou wè prezidan pase nan eta l pase a la. Sa di. E sa pral yon wonte pou nou tout Ayisyen. Sitou gen Ayisyen ki patisipe. Se Ayisyen menm ki sanse òganize atanta sa a, ki òganize krim sa a, epi yo mete etranje ladan l, kounye a la, menm lè sa tou, kounye a la, pi devan, nou menm k ap viv aletranje, sa vin yon jouman pou nou tou. Pa bliye sa. Sa yon jouman pou nou tou. Anpil moun p ap pral sanse pa fè Ayisyen konfyans, paske yo pa konn kisa ke nou kapab fè. Sa se yon bagay ki pa bon pou nou tou. Sa fè wont. Kounye a la, ou vin sanse pa konn kiyès pou kwè, kiyès pou fè konfyans, kiyès pou pa fè konfyans. Sa di. Epi ankò, m ap pral moutre nou yon videyo kote premyè dam nan, lè li te fèk vini soti Florida, apre ke li te fin resevwa bal lan, li te al Florida, li t al pran swen. Epi, n ap moutre w yon seri de imaj ke moun yo ap fè kòmantè de yo, ke yo bay yon lòt siyifikasyon. Mwen menm, daprè mwen menm, sa ke m wè an, sa ke yo di an, se pa sa ke m wè. Ann pase imaj sa yo pou ou, pou w kapab wè sa m ap di nou an. Ok? Ok. Ban m retire kèk bagay pou m kapab moutre nou egzakteman sa m vle di nou an. Paske, gen de bagay, you know, se pa jwèt, nou pa kapab ap fè rizib avèk bagay sa yo. Se yon bagay ki grav sa k ap pase. M pral moutre nou. Kounye a se kote l ap desann avyon. Nou kapab wè ke se pa kòmsi ke li vrèman fin bon, men l ap fè efò. Wè se yon moun k ap fè efò. Sa vle di ke ti pa ke sa l ap fè yo la, se petèt ke yo ba l medikaman pou doulè. Ok, men kote, premyèman, se youn nan kot jès ke li fè, ke moun yo te bay anpil lòt siyifikasyon. Gen moun ki di konsa ke sa vle di ke nou pral goumen, nou pral sesi. Men, mwen menm mwen sonje ke mwen te gen yon fanmi m ki mouri, lè ke mwen rive kote mari an, se fanmi an li ye, li te ban mwen lamen konsa. Lamen sa a se yon lamen de soufrans ke li vle di pou mwen menm. Pou mwen menm sa vle di ke bagay yo fè m mal, m ap soufri, m ap soufri, bagay, ou konprann? Se yon lanmen ki, paske se yon moun ke li konnen, se yon moun ke li konnen, ou konprann, gen soufrans. Epi la, sa se dezyèm jès ke l fè, ke moun yo entèprete yon lòt fason. Mwen menm, nan tèt pa mwen, sa ke m panse l di, se petèt li di, mèsi dèske w vin, mèsi dèske w vin chache mwen, n a gentan pale. Pou mwen menm, se sa ke m panse. Paske m pa panse anyen ke l di ki pa bon, ou di mwens, you know, jan ke moun yo gentan, m pa menm vle di sa ke yo di an menm. Ou konprann mwen? Pou mwen menm, li vle di, mèsi dèske w vin chèche, paske si m te nan plas li, se sa m t ap di. Mèsi dèske w vin chèche mwen, n a gentan pale. Se sa m panse l te ka di. Ok? Epi, ann kontinye toujou. Kounye a, l ap mache, li pral nan machin li, ok? Lè l rive nan machin nan kounye a la, pa bliye li gon jilè pa bal, ok? Men sekirite, ok? Men sekirite li. Sekirite a fon ti, li manyen mesye an. Li pa menm manyen mesye a menm. Gade de men l la. Li just, li fèmen pòt lan, epi lòt mesye an fon ti manyen premye minis lan, li di fon ti atansyon paske y ap fèmen pòt la. Se sa jès lan vle di. Epi misye li menm ki se sekirite an, li la pou l bay madanm nan sekirite, se nòmal pou l fèmen pòt lan. Paske pa bliye, sa k sot pase a, madanm nan sanble an danje. Paske nou gade anpil fim, pa di nou pa gentan konnen sa, nou pa gentan konprann sa k ap pase a. Menm moun k ap entèprete bagay la yon lòt fason an, nou nan fon kè nou, imajine w, madanm nan gon jilè pa bal, sa vle di ke yo still pa konn sa k kapab pase, ok? So li gon jilè pa bal, epi lè ke yon moun, sitou m konn ap gade prezidan, lè yo sòti nan avyon, dèfwa gen yo ki konn antoure de yon pakèt sekirite, yon pakèt sekirite k ap sekirite moun nan, k ap sekirize moun nan, si ke yon atanta ta fèt, yo menm yo ka resevwa domaj lan, epi prezidan li menm, ou di mwens moun ke y ap pwoteje an, li pa sipoze, anyen pa sipoze rive. Sa vle di yo sanse pou yon boukliye pou moun sa. Si ke li antre nan machin nan pou l chita, yo sipoze fèmen pòt lan byen vit, paske ou pa janm konnen, ou pa janm konnen ki sa k ka pase. Se konsa l ye. Paske ou konn wè gen moun nan, pandan ke m konn ap gade fim yo, pandan moun nan ap monte machin ou di mwens nan foul lan, moun nan gon sniper k ap eseye, ou non, k ap eseye wè, k ap chache kèk ang, kèk angle pou wè si yo te ka, kisa yo te kapab fè pou yo kapab, ou wè sa m vle di w lan. So, djòb sekirite sa a li menm, sekirite guard sa, se pou li pwoteje madanm nan, ok. Dayè premye minis lan ta deja konprann, depi madanm nan fin desann avyon an, se monte machin nan, epi lè ou bezwen pale avèk li an, se aprè ou pral lakay li, ou di mwen se nan telefòn, aprè sa, w a pale avèk li. E pa kankou Ayiti, ou di mwen moun nan chita devan machin nan, epi mwen menm ou kanpe devan pòt lan pou w ap pale avèk li. No, paske lavi l pa an sekirite. Ou konprann mwen? Sa vle di ke mesye an pa t fè okenn bagay ki mal la, li pa t ni pouse premye minis lan, li just t ap fè travay li. Ok? Donk, epi menm linèt ki nan zye mesye sa a tou, se pa yon linèt ki, se yon linèt ki la pou pwoteje, se yon linèt ki la ki pou pwoteje moun yo, ok? An m retounen, se yon linèt ki la pou pwoteje madanm nan, paske se pa yon linèt nwa solèy li ye pou ke l mete pou stil. Se yon linèt ki gen yon seri de rada, yon seri de bagay ladan yo, ki kapab detekte yon seri de mouvman, yon seri de bagay ki lwen, ki swa kote l ye an. Se yon linèt de pwoteksyon ke li ye, ok? Li gen dwa gen kamera, li konn tout bagay sa. So, sèl sa m te kapab di nou, gen twòp bagay k ap pale, madanm nan gentan gen twòp sou li, twòp sou kont li, li pa fè sans. M ap gade yon chèn televizyon, non sèlman e pa yon sèl yon chèn televizyon non, se m kwè se yon Facebook, yon Facebook channel avèk yon YouTube. M pa sonje non misye non, men se yon dominiken li ye. Misye pa janm gen anyen serye ke l di de Ayiti. Misye, chak kout kanno k sòti nan bouch li, se yon bagay ki pa fè sans ditou de Ayiti. Epi, misye te kòmanse ap entèprete jès sa yo ke mwen menm mwen sot moutre nou la, de yon jès ki vle di yon pakèt bagay. Premyèman, lefèt ke madanm nan rive Ayiti vit konsa, gentan fè yo sispèk li. Ok? Misye di yon pakèt bagay. E li menm, non sèlman, dèfwa ou konn panse ak yon bagay ou just kenbe l pou ou, misye menm lage tout chak kout boulèt ki sot nan bouch li yo, li vin lage yo. Epi, li vle menm fè konprann ke gen yon relasyon ant de moun yo. Èske ou konprann mwen? Li vle fè konprann ke sa k pase a ke madanm nan sanble okouran. Tout bagay sa yo pa fè sans, mezanmi. Ou konprann? Epi gen yon pakèt etranje ki pa menm konn ni pye bagay la, ni tèt bagay la, yo tout ap aplodi avèk bagay la. Imajine w moun sa yo fin gade nouvèl sa, epi yo pa janm gade nouvèl ankò, kounye a sa ke mesye a mete nan tèt yo an, sanse enkane la, yo vin konprann, you know, yo vin panse yon pakèt bagay. Gen moun k ap joure Ayiti, ki di konsa, bann mèsenè yo, yo inosan, yo sesi, yo sela, men yo pa menm konnen egzakteman sa k ap pase. Sa, mwen, menm nou menm Ayisyen, prefere nou tande, nou rete tande, olye ke nou just vini avèk yon akizasyon. Ou konprann mwen? Paske nou pa ta renmen pou nou aprè pou nou di, oh, si m te konnen. Ou konprann mwen? So, antoulèka, mezanmi, nou nan sitiyasyon an, se tèt pou nou mete ansanm, se trankil pou nou rete trankil, epi pou nou wè kisa nou kapab fè. E m bliye di nou, si se premye fwa nou vin sou chanèl la, si w poko abòne, pa bliye abòne, e lè ou fin klike sou ti klòch la, lè ou fin klike bouton abòne an, w ap wè yon ti klòch ki monte, w ap klike sou ti klòch lan, sa pral fè w jwenn notifikasyon. Notifikasyon an vle di ke w ap jwenn nan YouTube pral anonse w chak tan ke mwen poste yon videyo. Epi pou abòne, li gratis ti cheri. Epi dèfwa tou, pi devan m pral fè yon bagay ki rele, m pral giveaway, li rele giveaway, sa vle di m gen dwa gen kèk prim, kèk kado ke m ap bay. Epi lè ke w abòne, ou ka gen chans pou genyen tou, ou konprann? Epi li bon, sipòte travay la, ede m, ok? So, se sa ke m te gen pou m pale avèk nou jodi an. Oh, m manke bliye di nou, m manke bliye di nou. Premye minis lan, Claude Joseph bay demisyon. Li bay demisyon li, kounye a la, se premye minis ke prezidan Jovenel te nome anvan ke l ale a, Ariel, se li menm ki pral ranplase premye minis Claude Joseph. Epi, premye minis Claude Joseph kounye a la, li menm li prale nan ministè de l'affaires étrangères. Ok? Se sa ke m te gen pou m te di nou, mesye dam. Epi n ap kontinye swiv sa k ap pase, n ap kontinye swiv ankèt yo. Nou, ann kwaze men nou, ann kwaze dwèt nou pou tout bagay pase byen, konprann, pou prezidan Jovenel jwenn jistis li, paske sitiyasyon an konplike. Fòk nou trase, fòk yo trase yon egzanp sou moun sa yo pou sa pa repete ankò. Si yon egzanp pa trase sou yo, sa pral repete ankò. Se sa fè gen anpil peyi kounye a la ki sanse pè, tankou gen yon seri de peyi, peyi d'Afrik, ki panse ke sa ki pase nou an, li ka pase yo tou. Paske nou menm pa bliye, nou se premye repiblik nwa. Sa vle di nou se yon egzanp pou moun sa yo. Si yon bagay pase nou, li kapab pase yo tou. Epi sa lèd anpil tou, imajine w relasyon ke nou te genyen avèk peyi Kolonbi, se nou menm ki te ede yo pou yo te kapab pran endepandans yo, pou kounye a la, pou bann malfektè sa yo vin sal istwa nou, an, pou yo vin sal relasyon ke nou genyen ansanm avèk Kolonbi, sa fè wont. Antoulèka, m pa konnen kisa m te kapab di ankò, bagay la vrèman, vrèman, vrèman boulvèse. Ebyen mesye dam, na wè nan yon lòt videyo, pa bliye rete konekte ansanm avèk mwen. Se te Tag Kreyòl ke w t ap gade avèk Magdala B. Ok?.